Mesdames, Messieurs, bonsoir. Je ressens toujours ce sentiment très jovial, très content, à chaque fois que j'ai l'occasion de vous présenter quelque chose. Soit une chose qui retrace une situation nationale, ou du moins, je vous apprends quelque chose qui va vous conduire jusqu'au bout de votre vie. De ce fait, j'ai pas besoin de dire qui suis-je, parce que je pense que tout le monde me connaît. Mais s'il y en a quelqu'un qui ne sache pas qui suis-je, je suis Claude François Osier, votre producteur préféré. Mesdames, Messieurs, je vais vous présenter une chose très intéressante. J'en suis sûr que vous allez vous poser cette question. De quoi elle en est? Ne t'inquiète pas, c'est un feuilleton qui a pour titre Le parcours du destin. Avec les jeunes de CJDD. N'hésitez pas d'abonner avec notre channel Wewe Production, parce que nous attendons avec impatience vos commentaires, parce qu'ils vont nous aider à réaliser beaucoup plus vidéos. Maintenant, c'est l'heure de voir la présentation de nos acteurs. So, let's go to see the presentation of our players. Hi everybody, my name is Jocelyn Dishon. I am Academy of Good student. I am a player in the Route of Destiny. So let's go to see how I am a talented player on WeWe Productions. Don't forget to give a like. Bye. Mesdames, Messieurs, j'ai le plaisir de vous saluer et vous rappeler que je suis Aaron Love Denizé, votre acteur préféré. Et je suis l'acteur principal du projet titré Le Parcours du Destin. Vous allez me rejoindre sur la chaîne YouTube de WeWe Production. N'oubliez pas d'abonner et de liker. Activez la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Alors comme ça, nous serons honorés par vos supports. Déjà, je ne sais même pas comment de vous remercier, mais recevez encore mes salutations les plus prestigieuses. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann nan lè nou pral gad videyo sa. Non pa m se Pocahontas Samboise. M gen pou m patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. W ap jwenn nou sou WeWe Production sou Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Epi pa bliye envite zanmi w, fanmi w abòne a chanèl sa pou w pa rate okenn videyo ke n ap lage. Mèsi. Bonsoir à tous, je suis Jean-Baptiste Junior Lavache. Nous nous verrons sur Oui Oui Production avec le nouveau feuilleton titré Le parcours du destin. Joignez-nous sur YouTube, Facebook pour nous supporter. Nous avons besoin de vous et nous comptons sur vous. Merci. Non pa m se Tisha Manteau Bèl Manman. Mwen gen pou m patisipe nan yon feyton trè byento ki rele Le Parcours du Destin. M ap mande pou al gade nou sou chanèl Wiwit Production. Polo polo pop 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 Men papi migo depi gen manman fò gen papa m lan feyton an pa bliye al gade le parcours du destin sou chanèl wiwit la. Hi, Jenira. Hi, Migali. How are you? I'm good, and you? I'm very well. Will you be a player in the Road of Destiny? Yes, I will. Oh yes, I'm happy to hear that. It will be great because I know you are a good player. Not only me, you're good at playing too. Thank you. Ask them to follow us. Where? On Facebook, YouTube. My friends, follow us on Wiwi Production and don't forget your comments will help us to increase our popularity. Goodbye, everybody. Goodbye, everybody. Bonswa, mwen se Adeline Amboise e mwen patisipe nan yon feyton ki se Le Parcours du Destin. E non chanèl la se Wiwit Production e w ap jwenn li sou YouTube e Facebook. E mèsi paske m gentan konnen nou deja patisipe. Pase abòne pou pa rate okenn epizòd. Salut zanmim kòman ou ye? Mwen espere ke ou trè byen gras a Dye. Non pam se Flash P, atis pa ou atis lakay ou. E trè byento mwen gen poum patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. Alò mwen envitew pase abòne avèk chanèl YouTube Bouyout Production an. E map mandew kite yon ti pous ble epi abòne. Verifye sil sou pèsonalize epi metel sou tout konsa wap gen chans jwenn chak nouvo pwojè nou lage yo. Bye bye on love mwen renmenw. pa m se Michaela. Bonswa tout moun, non pa m se Michaela. Hello guys, non pa m se Celeste Soukaina. Nou gen pou n patisipe nan yon feyton ki rele Le Parcours du Destin. Pa bliye abòne a chanèl la ki se Wiwit Production. Bonjou, bonswa. Mwen se François Felamos. Bonjou, bonswa, non pa m se Monbelin Joseph. M ap salye chak grenn moun ki gen chans pou gade videyo sa, non pa m se Avrime James, mwen se yon jèn aktè trè talantye e mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Le Parcours du Destin. Anndan feyton sa n ap jwenn yon bann avèk yon pakèt leson e feyton sa l ap disponib sou chanèl YouTube Wiwit Production an. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske lè w abòne w ap gen posibilite pou w gen chak grenn videyo ke nou lage yo. Mèsi. Bonjour et bonsoir tout moun, non pa m se Joseph Nelly Joveana, mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Le parcours du destin e chanèl la se Wiwit production, nap jwenn nou sou Facebook, YouTube e map mande nou silvouplè pou n al sipòte nou pou nou ba nou like E m konte sou nou chak ki gen pou al gade feyton sa merci. Bonjour, bonsoir tout moun. Sa depan de kilè e ki kote wap gade video sa. Non pam se Pierre Lovely e w gen pou wè vizaj sa nan yon nouvo feyton ki se Le parcours du destin. Kouri al abòne avèk chanèl nou ki se Wiwit Production. Envite zanmi w ak fanmi w paske chak fwa ou abòne avèk chanèl nou an ou ankouraje nou pou nou lage plis feyton e konsa tou. Nap fè kè w kontan epi nap tounen.